BSAP nan depatman Lwès deplwaye nan lari Pòtoprens. Sou enstriksyon nouvo direktè jeneral ANAP la, Mesye Pierre André Gédéon, akonpanye ak direktè DSAP la, Mesye Cyprien Richard, ensi ke lòt responsab yo, pami yo chèf sekirite ANAP la, Mesye Henry Jean Ellis. BSAP te deplwaye jedi 26 mas la nan zòn Kanapevè nan lide pou voye yon sinyal fò bay tout endividi, kèlkeswa ras ou, nasyonalite w, kèlkeswa moun ou ye a, ki panse yo ka bati sou yon espas ke leta deklare è pwoteje. Nenpòt moun ou ye a, kèlkeswa koulè po w, kèlkeswa ras ou, depi w pa jwenn otorizasyon legal ANAP, w al konstwi sou yon è pwoteje, BSAP ap rive sou ou. Si w te kòmanse konstwi, kraze pou kò w. Si w te gen ide konstwi, retire l nan tèt ou. Paske tout espas ki deklare è pwoteje, sou nouvo kòmandman direktè jeneral ANAP la, Mesye Pierre André Gédéon, y ap rete è pwoteje. Okenn konstriksyon ilegal p ap ka fèt sou espas sa yo. Direktè jeneral ANAP la, Mesye Pierre André Gédéon, pale klè, malè avèti, pa touye kokobe. Jodi a nou vin Mòn Ganye e vin vizite mòn e pou n di moun yo, popilasyon an pa vini konstwi nan espas sa, pa vin pran de loupin de teren nan espas sa. Sa son espas ke leta deklare. Si pèsonèl, gen moun ki di ke espas sa se pou li li ye, pou ale nan ANAP. Se ANAP k ap ba li yon antre dè lye, k ap di l men sa pou l fè. M kwè popilasyon okouran, moun okouran, si yon moun nan di se li menm ki responsab zòn sa. Men si w vini de fason anachik, ou vin antre nan espas sa, Leta ap vin mete w deyò a tout fòs ki gen ladan li pou mete w deyò. Voye yon siyal klè bay tout è pwoteje. Jodi a se Mòn Ganye m di, demen si Dye vle se Fonparizyen. M felisite nou. Mwen pral travay darachpye ansanm avèk premye minis lan pou n wè kòman nou ka regilarize tout ajan BSAP. BSAP, surveiller et défendre.